Vle di frè m, mwen menm, Ayisyen, se lè w fin mouri, se lè w mouri, e lè sa y ap poste w tout kote, frè m, ou fè pi gwo it lè w mouri. Lè w pa kwè a, wi, se lè sa. Or, yo di konsa, madanm li di l te malad deja, l te sou tretman. Gen dwa doktè te di l li pa sipoze nan bagay sa yo. Wi, misye te gen maladi nan kè, misye te malad nan kè. Se malad nan kè. Konnen papa, chak ou wè, chak yon moun antre bou, wè kè a papa, kè a kijan l ye? Kè a se kòmsi yon bagay w ap graje. Chak ou tankou yon moun andwa antre epi l annik soti voup, li vin pi piti. Depi kè brize, kè a vin, li pa, li pran frap, li pa menm jan ankò frè m. Monchè, e Mikaben, Mikaben se yon bon, se yon, e pa kòmsi atis, Mikaben se yon gwo gason l te ye nan kominote ayisyèn nan, ou wè sa m vle di w? Mikaben, Mikaben se yon, jan w di an, alò se nan tout peyi wi menn, ou, se konsa n ap toujou wè bagay yo, kit ou respekte, kit ou ba moun nan valè, w ap toujou wè lè moun nan mouri non l fè plis bri, se pa sa l ye vrèman. M rete kwè Mikael te gen, te gen lanmou, ou konprann? M rete kwè Mikael se yon nèg moun te bay valè tou, ou konprann? M rete kwè misye te gen lanmou. Si misye pa t jwenn lanmou, li pa t ap mouri nan sans li mouri a la. Misye si tèlman jwenn lanmou, se sa k fè l pa vle ret lakay li, li vle al jwe. Misye renmen sa l t ap fè a, ou konprann? Epi tou, ou konnen nèg sa yo te jwe yon gwo wòl nan Carimi, sa m di la. Misye renmen sa l t ap fè a. Sa vrèman fè m mal misye ale, men misye se yon nèg ki te, m panse misye te jwenn lanmou. M pa konnen non, men jan misye ap viv, li toujou ap souri. Moun k ap souri tout jounen, se moun ki gen lanmou, ou konprann? Yeah, yeah. Yeah, misye te toujou ap souri, man. A vle di, man, sa byen fè m mal, e konsa sa pase, man. But, m espere misye repoze an pè, man. Frè m, ba kou a di vre, man. Paske w konnen bagay sa, menm si w tande nou leve jwenn li, nou pa janm abitye avè l vre. Men. Gon moun ki di yo pral fè omaj pou li demen si Dye vle. Kisa ki 20 è? 8 è? A 8 è. Yo pral fè omaj pou li. Antoulèka m pa konnen vrèman pa gon sijè n ap pale, pa vrèman gon sijè n ap debat. Non, depi maten m la cheri, maten an m te, m leve depi a 4 è m pa ka dòmi, mwen vrèman emosyonèl depi maten, so m te just moute live lan, m t ap eksprime m, so m fini wi, m pa gen okenn sijè cheri. Dakò, dakò. M pa gen okenn sijè, paske depi maten mwen live lan. Ok. Well, e m kontan de tout manyè paske m entèrak avèk ou. Mwen menm papa, m te byen, m byen kontan patisipe paske mwen toujou ap bay plezi. Next time, next time, next time m ale la, m ap la. Kesyon l ap poze wi. Li mande lòt la si l ap antere. Ki koze sa? Epi yo p ap antere l non. Yo pa pran bon depi w mouri frè m menm si e menm jan wè lè w mouri lè w mouri papa se menm jan an depi w mouri tout bagay fini tout tan w vivan ou pè kòk se tout tan n vivan n kòk depi l mouri l poul ou wè yo janm di y ap fè sòs kòk. Depi w mouri papa non chanje tout bagay tout bagay vire nan men w se mouri a sèlman kominote ayisyen an li menm li pa janm konnen lanmò a egziste vre paske depi yon moun mouri si yo pa di w son lwa si yo pa di w son moun yo yap chache yon agiman kanmenm pou yo di menn. Tèt chaje man. Sa vle di nou tout gen pou n mouri. Sa vle di se fè sa pou n fè. Se fè sa pou n fè man. Se di Bondye mèsi pou lavi an man. That's it. Enjoy vi a, tout bagay epi. Men moun kap di konsa e lwa se moun ki pa ka enjoy vi a papa kap panse lwa k touye w. Doktè pa ka konfime yon moun te malad pou ap pale de lwa. Ki bagay lwa sa menm? Non, bon, pa egzanp, paske m sonje, granma m mouri ki nenpòt nan 85 an, yo di m wi, se pa dat yo pa t vle l mouri, se yon manje pou yo te fè. Yo ba, m di mezanmi, 85 an yon granma mouri mesye. Kounye a pou n ap di wi, se yon manje pou yo te fè. Ki jan de, nan pwoblèm yo te bezwen lage granma, granma ale anpè, nan pwoblèm yo te bezwen lage granma wi. 85 an wi men.